Sa k gen la? Poze. Sa k fè? Ah, w ap kale fòch nan peyi moun yo, men. Ah, ou konnen, men. Nèg ba, men, se ti sa gade ti bagay misye ap kale la, men. Sa k fè, men? Ah, m poze, men. M gen lontan m pa wè w, men. Ah, bon m di w bagay, men. M gon kesyon pou ou, wi. E avè m gon lòt mande m konbyen alfabè kreyòl la genyen, men. M pa sonje bagay konsa non. Konnen m sot lekòl lontan, men. M kite lekòl lontan, men. M kite lekòl lontan, wi. Men m kwè 26, wi, men m kwè 26 an tou. 26? Yeah. Ah, men lè m te lekòl, m pa sonje bagay konsa non, men. Antoulèka, m gon patnè m la m pral tcheke, men. M ka pou mande misye konbyen li ye an reyalite, men. Bon, vin mande m, men. Oh, misye va sove, mesye. Sa w gen la? Ah, talè m sot poze yon nèg yon kesyon la menm. M pa kwè nan misye non menm. Sa l di w la? Ase, m poze misye kesyon, m di misye konsa konbyen alfabè kreyòl la genyen, konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen, misye di m 26 menm. Èske ou menm ou sonje konbyen l genyen? Paske m sot lekòl lontan menm. Monchè, m pa ret bò isi a non menn, e pase m ap pase menn. W a mande yon lòt moun.